Gen yon pwovèb ki di se pa lè dòmi nan je w pou w chèche ranje kabann ou. Jodi a mwen fè videyo sa jis pou m kapab pale nou de maladi nou konnen ki ap fè ravaj nan mond lan nan moman sa. Alo alo salut à tous bonjou tout moun e byenvini sou chanèl mwen an mèsi a tout moun ki abone e tout moun ki pral abone pa bliye aktive klòch notifikasyon an pou nou pa rate videyo mwen yo mèsi anpil mwen renmen nou. Nou konnen se yon maladi kote ke pèsòn moun pa alabri. Men meyè fason nou kapab kwape maladi sila a se lè nou respekte prensip otorite nan peyi nou yo etabli. Pa egzanp transpò an kòmen, swa kamyonèt, swa otobis. Si gen yon moun ki te monte avan nou oubyen ki anndan otobis sa a ansanm avèk nou, swa moun sa ta etènye oubyen moun sa ta touse e ke li gen maladi a, ou menm ki pa t konnen, ou ka al depoze men w nan sifas sa a. Lè sa a, si w gen tandans manyen figi w, ou kapab atrape maladi a. E lè ou soti anndan otobis sa, ou pral kotwaye lòt moun, e lè sa a, maladi a ap gen chans pou li pwopaje plis. Lè w rantre lakay ou, kòmsi w ap rantre ansanm avèk maladi a. Lè sa a, w ap bay tout moun andedan lakay ou. E sa k fè, m ap konseye nou rete anndan lakay nou si ke nou pa gen yon ijans. E si sa ta rive nou gen yon ijans nou soti nan lari an, evite mete men nou nan figi nou. Paske, lè n ap mete men nou nan figi nou, se pòt dantre maladi an. Paske nou konnen, nan mete men nan bouch nou, lè nou manyen yon sifas ki te kontamine, maladi an gen tandans rantre. Lè nou fwote zye nou, maladi an gen tandans rantre tou. Donk, pa mete men nou nan figi nou silvouplè e pa soti san bezwen, rete lakay nou. Dezyèm konsèy mwen, m ap envite nou pou nou lave men nou. Lave men nou silvouplè. Lave men nou e lave men nou byen. Lè sa a, tout jèm, tout mikwòb ki te nan men nou, lè nou lave men nou, nou retire yo, nou elimine yo. Avan nou manje, lè nou soti fè bezwen nou, lè nou te soti nan lari, pe enpòt sa n sot fè a, lave men nou. Twazyèmman, mwen envite nou pou nou respekte distansyasyon sosyal. Sa sa vle di, lè ke nou ap pale avèk yon moun, nou pa oblije kanpe fas a fas avè l. Nou pa oblije kanpe fas a fas avè l. Paske goutlèt ki ap soti anndan bouch li an, si ke li malad, nou menm ki kanpe anfas li an, l al tonbe nan figi nou, li rantre nan bouch nou kèlkonk, lè sa a, n ap pran maladi a. N ap pran maladi a. E lè nou gen pou n pale avèk yon lòt moun tou, si moun sa a pa respekte distansyasyon sosyal la ankò, donk, w ap pale, epi goutlèt ki sot nan bouch ou al tonbe sou li tou, nan vizaj li, youn nan vwa dantre maladi an. Donk lè sa, lòt moun nan gen chans pou l atrape l tou. Donk mezanmi, omwen pran 1 mèt de distans lè nou ap pale avèk yon moun. Nou pa oblije kanpe fas a fas ak moun nan lè nou ap pale avè l par mesure de précaution. Katriyèm bagay ke mwen kapab di nou tou, lè nou soti nan lari, rad ke nou soti nan lari an, pa plede mache anndan kay la ansanm avèk li. Poukisa? Paske si w te monte otobis, oubyen ou te rantre swa nan yon sipèmache, si te gen yon moun ki malad, ou pa konnen, paske lè w ap mache nan lari, ou rankontre avèk tout kalite moun. Donk li toujou bon, lè nou rive lakay nou pou nou retire rad sa ki te sou nou nan lari an, nou mete l yon kote apa pou nou lave, epi nou pran yon lòt rad nou mete sou nou. Epi bagay ki soti nan pye nou yo tou, nou pa oblije ap mache anndan kay la avè l paske nou pa konnen ki kote mikwòb lan ap soti. Donk, mwen envite nou pou nou pran mezi sa yo. Toujou asire nou ke manje ke nou ap manje yo, ke yo byen kwit. Bwè anpil dlo, dlo tyèd sitou. Bwè ti te nou, tout bagay nou konnen ki kapab rechofe òganism nou. Senkyèmman, mwen envite nou pou nou sispann bay akolad. pa nan bay akolad nan moman sa a. Moman sa a pa moman moun bay moun akolad. Pa nan pran lanmen nan men moun. Pa gen bagay konsa. Paske nou sipoze veyatif. Menm si nou gen dwa wè yon moun byen bèl, byen anfòm, nou pa konnen paske maladi an pa make sou figi moun, nou sipoze pridan nan tout fason. Piske yo poko jwenn yon solisyon ak maladi sila a, m ap di nou, prekosyon pa kapon. Se mèt kò ki veye kò. Lè nou respekte tout prensip lijyèn yo, prensip otorite peyi nou yo etabli, lè sa a n ap gen plis chans pou nou kapab pwoteje fanmi nou, pou n pwoteje lavi nou. Mèsi a tout moun ki te gade videyo sa a, mwen espere ke nou te renmen l e ke n ap mete tout konsèy sa yo an aplikasyon. M ap envite nou pataje videyo yo, abone epi kòmante pou plis moun kapab dekouvri chanèl sa a. Mèsi anpil, mwen renmen nou. Mwen konte fè yon FAQ. Pou sa, mwen envite nou poze m kesyon sou sa ke nou ta renmen konnen de mwen. Nou kapab kite yo sou Instagram, jeanty.alexandra.39 oubyen kite yo nan kòmantè a. Mèsi anpil!